Donk ou prè pou kite madanm marye w poutèt Andrea sa? Sa ka rive. Junior, ou serye? Salut tout le monde, non pa m se Vanessa e se mari m. Junior! Byenvini ankò sou chanèl nou an, ou menm ki poko abòne, sa w ap tann ki fè w poko abòne? Sa n ap tann? Kisa w ap tann? Dayè jodi a m pote yon ti tèt prank pou nou, dat n ap tann prank sa hein? Dat n ap tann li hein? Jodi a nou gen de twa zanmi nou k ap vin wè nou, pou nou ka enjoy nou ansanm, ou konnen se weekend li ye, donk mwen menm avèk Junie deside pou nou prank yo! Mezanmi se premye prank nou sou chanèl la, m pa konn kòman sa pral pase men ooh! Antouka, prank lan se m pral di Junior gen yon lòt fanm sou mwen, m ap kite l. Mezanmi Jezi. Mare dwèt nou pou prank lan byen pase. Epi depi prank lan byen pase, ekri Team Nessie and Junie nan kòmantè a. Ok? N ap wè talè. Ciao! Moun yo ap vini, y ap vini kounye a. Junior, Junior konnen n ap vini, l pa kanpe pou l salye nou. Salye nou mache. Sa k gen la, ou pa gen kòw la? M pa Wè, lè li parèt la. Santi bon Junior, Di, ak gen avèk. Trankil la. Mezanmi, gen de mouch ki tèlman ap ban nou pwoblèm, m pa konn kote yo sòti. Wi. Chita non, mezanmi, chita di sa. Ki chalè ap fè yo bon bagay? Chalè nou di? Ou pa santi? Oh, oh, chalè? Se fredi, m pa konn fredi la. Ou pa di. Chalè mawon vès. Sa nan sa n prefere a la. Mezanmi, mesye John. Viens à ma droite. Non, à ma gauche, à ma droite. Oh non, à ma gauche. Oh, yo konn. Oh, non, m pa vle twonpe de men. Mwen pitit. Ou gen cheve, pitit, devan w la très. Non, m pa fè koupe yo la, isi dèyè m te ban m. Ki sa m pa sa cheve sa yo pitit? Koupe yo aujourd'hui, demain, par apparition. Apparition aparèt. Ey, nou pran nouvèl granma? Oh, kay granma nou ti la, granma la wi. Granma la? Wi. Nou mechan, nou ta fè mal wè granma. Ou menm ki mechan, ou di ou pa vle. Nou pa di m si m vann granma kafou mwen. Non, granma, ou pa granma kafou, men granma madan chimè, li m ap di nou mande, mande, mande. Pou tout lè gogo pase, kou n ta kite granma lòt bò a. E, apa m pa ka rive atè? Chita twò lwen. Oh, sa fache? Oh, se romantik. M pa souri, non. Mèsi, sè. Ou pa mouche a wont? Oh, di nou fon bagay. Èske li pa pa? Ou fè zewo, fè pa bèl. Ou fon bagay. Mwen oh, ou di se mwen konnen. E sa mwen yo t ap tann vin la. Li te ka fè sa? Oh, m pa fè sa. L ap lage l anba epi aprè l ap desann pral mòn. E Tatina di m pi gran petèt la bon konsèy. Wi, ou mèt pale. Junior fè sa k pa sa? Oh, kòmsi w te konnen. Junior pa fè bagay konsa. Junior sezi. E mwen kay ankò. Li kòmanse sezi donè. Mwen tan Junior. Junior fè espò wi. Sa w genyen bèl gason? E vre wi. Pawòl madanm ou. Ou pito leve kote m nan. Al jwenn manmi la. Gade manman Junior, sa genlè pap ka kontinye ankò. Nan maryaj, nou pral gen 4 an. 4 an m te di maten. 4 an m gentan pa. Genlè pap ka, li pap ka. Junior, sa w ap fè cheri? Sa w ap fè Junior? Enben, e mwen k pral di w sa Junior fè wi. Mwen kòmanse chache mesaj yo. Oh, ou moun k ap ekri? Oh, ou nan adiltè? Oh, Junior. Nou fò konnen fò ba yo pa fasil. Mon cheri, yon bagay nou te ka pale la de. Nou pale la de deja wi. Nou pale la de deja. Si ta bon mwen m pale la de avè w ou pa koute m, m oblije kòm gon moun ki pi gran nan mitan nou, l ap tann, l ap tann li vini pou mwen. Si omwen ou ta, m pa konnen, ou ta chanje oubyen ou ta pran konsyans. Non, li gen 18 an deja l vaksinen wi. Oh, mèsi. Ou dwe mwen, mwen bezwen konnen. Non, ou pa sipoze fè sa Junior. Petèt y a bon konsèy, paske mwen menm m bouke. Di depi kilè sa kòmanse, Mirlande? Depi lè ou te vin kot manmi w lan, lè m t ap fè diri a, jan m t ap di a. Jan m te di diri a te byen gou. Depi lè sa. Men Junior pa sòti pou kont li, li pa avè w li toujou. Enhen! Li toujou sòti avè l ti repetisyon l. Ase byen. Kòman lè l rapèl la pèsòn pou m wè si moun nan. E ou konn li tèlman koken. Li a ekri non moun nan? Moun nan rele, tifi a rele Andrea. Li met André pou li. Li bwè A. Men, pa vire, ay tifi a. Manmi, ou anfòm? Bon cheri, sa, sa. Eh, kite m wi, kite m. Ah, Junior, non, ou pa bezwen, bon, bon, kite m rete la, ou pa bezwen pale. Mwen m pale Junior, m di Junior, gen de bagay nan Cheri, bagay sa yo, nan nivo nou rive an la. Nou te gentan pale l deja, Julie, nou tèlman pale nou pa okipe m. Bon lè m di l sa, m di l pa pale a tifi ankò, ok m ap reziye m kòm sa gentan fèt, la bagay oh non, fò l kontinye pale avè l, sesi, l pa ka pa pale avè l, bagay. Ekout manmi. Men moun nan zanmi m li ye, ki pwoblèm ki genyen? Ah, zanmi, zanmi, zanmi. Te dwa di m pa pale a Milan tou. Non, pa menm rapò. Mezanmi, zanmi. Gen de bagay pou mwen ou pa bezwen pale. Mezanmi, pa e zanmi. Mwen menm mwen ta renmen konnen. Paske m pale a Junior, Junior pa vle tande m, di petèt si l jwenn yon moun ki pi, kòmsi yon moun ki pi nan. Ou gen dwa pa pale a moun nan, ou gen dwa retire moun di ou li pa kapab, li gentan twò renmen moun nan. Li twò renmen l. Bagay. Hein? Hee! Mwen menm. Moun nan di m mete l sou plan kabann. Non. Ou pa souri non. Li menm l ap fè m. Bon, ou wè mesaj yo, kòm ou fè kòmsi ou pa konn Kòman ou fè jwenn mesaj sa yo? Sou telefòn ou an m ale, tout tan telefòn ou nan men m, tout tan pa m nan lanmò m. Pale non. A FBI ou ye kounya? Ou CIA menm? E mari w ye. E mari w ye, CIA. Epi, m wè l kòmanse chanje. Depi jou m di w lan, m wè l kòmanse chanje. Kot tifi a rete? Bò kay manman w? Non, kòman ou fè tifi a rete? Genlè se randevou yo konn pran, m pa konnen. Kounya m di l deside. Non, sa pa bezwen rive jiske la. Sa pa bezwen rive jiske la. Mwen di m di l kite, pa ekri avèk tifi ankò, bloke l. Junior di m konsa m a fè l bloke l. Junior. Non men kounye la li pa ka pase m lòd, li pa gen dwa pou l ap pase m lòd di m bloke yon moun. Kòman w ap gade m konsa la? Se pa lòd non, men. E pou di moun nan amitye, amitye, jan n te konn pale a, met yon fren nan sa nou p ap ka fè l paske madanm mwen okouran de tèl bagay, de tèl bagay. Epi sa k bèl la ankò Tati Nadine, nou byen chanèl, n ap pote konsèy pou koup, pou sesi, pou sela. Ah, ou pa bezwen vin nan bagay chanèl. An pa bezwen sa, sa vle di se sa ou bezwen. Modèl pou moun epi kounye a e pou moun ki pa vle. Wi. Oh, oh, lè m di konsa, n ap bay jèn yo konsèy ki poko marye yo oubyen moun ki gen nan tèt yo yo marye, konsèy epi pou e sa w fè, o se pou mwen w te mèt kraze chanèl la, ou mèt te monte sou chanèl la ou di, oh, oh, sa kòman la fè? Kon m di w m sèten sa fè m di m p ap ka, m pa ka. Fi a malfektè li, on sò sone w, li rete tout semèn ou. Jan w wè l ap pale avè m. Ay di manti y ap bay sou nou, Junior mete fanm nou se manti. Konsa. Bon, ou wè la Sa w di nan telefòn nan? Oh, bon sa telefòn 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 telefòn. Epi tou menm si pa konn nan mwen pa madanm moun, sa w di wa Junior, bon, bon, sou gen de ka pale. Mwen menm wè jodi a genlè sa. Jodi a, ji kote nou vin la, epi la pa sòti. Bon, si pou sa, imajine w li gen nenpòt 2 a 3 mwa depi l ap di w pa fon bagay, pa fon bagay. Si l di w li an solo, pa vle, l oblije mete l. Mezanmi. Men se pou l ap chèche omwen te ka bagay. Epi tou pa ka konn, ou pa kapab la Junior. Wi. Mwen menm m oblije di genlè fi sa al fè bagay dèyè Junior paske Wi, lòt travay, paske mezanmi, Telefòn nan ba dèyè wi. E konsa, konsa wi, mwen m a Junior ye konsa, tout ti bagay ou sot fè, kòmsi tankou si nou yon kote nou wè yon moun mal abiye la. Wi, depi w wè li konn kijan pou ye. Kounya la, m tèlman gon distans menm mwen m pa ka konprann distans sa, ki longè li ye. Sa k pase Junior? Alè m pale avè l, se monte l ap monte sou mwen, epi sa m te Bon, on bagay fin fèt, on bagay pwodui. Antouka, men sa kontinye, poukisa moun nan kontinye ap ekri w? Fò met yon fren. Mwen menm sa m bezwen Sa e moun nan. Sa e moun nan, donk ou te jis fè sa, sa e moun nan, mwen bezwen moun nan vrèman. Moun nan pa konn ou marye. Hein Junior? Kisa Martine fè istwa sa ye? Li konnen l marye, li konnen wi. Paske maten an lè m fè kòmsi se Junior k ap pale ansanm avè l, m di l konsa, m di l konsa, e paske m wè l mete André pou moun nan, jan m wè konvèsasyon ye a, m wè sa pa Kounye a la, m di konsa, cheri ban m tout non konplè w, m gon bagay m ta renmen fè pou ou, bagay sa yo, o Andrea. Sa se bon non tifi a, e li menm mete sou telefòn nan André, m ka konnen se yon ti gason oubyen se yon jèn gason m pa konnen, l ap pale avè l la. Moun yo e plezi yo vin pou yo vin pase yon moman avèk nou cheri. Gon bagay k ap fè l mal, ti gon bagay k ap trakase l fè l ka di sa. Non men kisa m pral aranje? Bon, timoun nan pa ekri mesaj yo k fè l mal Junior. Si gon bagay li pa fè l byen. Fò w ka fè yon bagay. Mwen diw sak fè moun pa fè manje avèl, paske lè se fi k fè yon bagay konsa yo di li pa bon, li pa sesi. Men se gason an yap di jèn jan, jèn jan. Men menm konsa tou, paske m pa panse sa de ou desi. Menm konsa tou, ou wè e li menm ki antò. La sosyete pral konsa se mwen, gen dwa se yon bagay nan mwen yo pa yo pa jwe ki fè l al e mwen k pral nan tout kou e fi an kap pote chay la. Sa vle di mwen menm ke ke m pote chay la nèt, se kite m ap kite, m kite. Non, kite a pa ladan. 3 zan, m te nan yon pakèt bèl moman. Cheri pe la non. Kite m pale. A vle di e lè Tatina di m vin la, e lè Se sekou, sekou l ap chèche paske ou pale pa okipe, m sou pa tou pale avè l, e kòman m pale, se pa t konsa lontan non, se pa t konsa. Non m sezi pa t konsa non. Epi ou mèt pale avè l. Jan w te afektye, ou te toujou alekout, bagay, kounye a pou madanm ou ap pale avè w, ou pa ka ba l yon repons, bagay. Kòmsi ou refize. Kòmsi ou prefere moun nan ke madanm ou, ou pa ka kòmsi pa pale avèk yon moun pou asote madanm ou, pou fè ke madanm ou kontan. Epi ou tankou lè sa, ou fè enfòmatik, bon, pa ka fè grimas la, ou vin kriye sou moun la. E pa kriye, m gen enpresyon se bagay k ap fè l mal. Fò w fè pale a madanm ou, fè l konprann yon seri de bagay, retire moun nan, pa ekri moun nan ankò. Bagay sa wè la sipoze rive w. Mwen m ta kab tounen se paske kòmsi ou konnen l okouran epi l tou pa fè l ou jis di l ou pa li la konsa ou se ke ou gentan akwo ou gentan akwo de moun nan. Omwen l te ka pa konnen si l pa konnen ebyen l vin konnen epi l pale de sa ankò. Esplike l di men tèl bagay tèl bagay si l kapab la tèl bagay fè l kontinye ankò. Bon sa pa gen sans ok ok ann kite sa pa ou menm Dickson ki fè m sa ki konsèy ou gen pou nou? Mèsi pou kesyon an yon bèl kesyon. Dickson ki fè m sa ki konsèy ou gen pou nou 2 an? M marye a Dickson, m gen 3 zan, m gen 4 an maryaj a Dickson, m gen tout, tout sa, tout sa ki nan vi m mete yo sou li, kounya nou pa sou chanèl nou ye la. Nou pa sou chanèl nou, ay nou sou chanèl la, nou pa sou chanèl la, ou ap montre moun yo tout bagay, waw, epi tou nan relasyon an menm, e pa konsa, mwen m pa ka, m pa ka. Men se tankou bann pastè legliz k ap di Jezi revyen byento k ap bay levanjil pou bato men yo pa konn di vant pa yo, gen bò lakay la ki fè m chite. Moun al legliz. Junior kisa w deside? Non, pa gen pran desizyon aujourd'hui, men kòmsi fòk ou ka menm pou madanm ou pa fè sa ankò bagay sa yo. Ba l yon desizyon si w pa vle. Wi bon. Junior kòmsi pa t konsa lontan. Mwen konnen sa m renmen ou konnen sa ou konnen trè byen sa m renmen kòmsi ou toujou alekout kòmsi fò m toujou ap wè Junior kòmsi mwen konnen Junior se bon fanm li te ye. Ou toujou alekout ou afektye ou bagay. Si m te pran l m t ap janm pa l avè w non. La pou te bon kòmsi m te byen avè w. E m te toujou kòmsi m te prè. M te prè a tout kòmsi m te prè a tout kòmsi m te prè a. Kounye a w vin deklare tout lòt moun yo wi, ke m pa vle wè yo wi. Ou konnen kijan m te panse de ou, ou konnen kijan m te apresye w donk si w rive nan stad sa a, ou pa ou menm jan avèk tout lòt moun yo ke m konn ap pale kòmsi men kijan yo ye a. Bliye tout sa m te konn ap pale bagay sa yo? Non sa se pa Junior. Ou genlè gentan, ou genlè akwo, ou pa konnen, gon bagay ki pase, sa pa Junior, ou pa fè anyen, ou pa fè anyen. Mande Junior, petèt m fè l yon bagay m pa konnen, li pa ka di m sa, li jis al gad deyò, m pa konnen. Bon lè m chita, m chita, m di Junior kisa m fè? Kisa m fè ki fè ou arive, rive jis nan bagay sa avèk fi an? Oh li pap pale, sa li pap fè sesi sela. Ok sa bay, ok m pa gen pwoblèm sa ki t fèt. Sa ki t fèt wap pale de li. Men kounye a èske w vle kontinye fè sa? Kounye a la m di w bloke fi sa ou gentan rive jis nan gran kabann sesi sela. Oh oh non m pa kapab. M pa santi m ka bloke l. Menm se yon moun m apresye. E tout Cheri sa bagay ki pase nan fwaye nou an ou rakonte m konnen wi, paske m pa kapab ankò m ap toufe. Junior pran desizyon paw. Kite w ale, kite. Oh oh non la e pa sa pou di non e ou menm menm e ou menm. Kite pou Andrea. Andrea sa lage tèt ou. Donk ou prè pou kite madanm marye w poutèt Andrea sa? Sa ka rive. Junior, ou serye? Si m ap kontwole maryaj avèk depi lè nou ansanm, mèt di nou pral gen 8 an la. Avèk Andrea, m pa menm kwè l ko bon yon mwa oubyen m bon 2 mwa. Sa vle di ou prè pou pase leponj sou tout sa nou te andire jiskaske nou rive la pou Andrea. Ou konn sa w di yo ap blese m, ou konn sa? Ah bon? Bon, mezanmi, si m gate jounen an menm, m pa t ap kapab vre. Ebyen, gade kamera sa k ban nou an la. Nou tout pran nan prank. Gade, di, gade la, di ti mèsi enjoy. Gade, gade la, fò di ti mèsi enjoy. Ti mèsi enjoy. Kamera, yo di ti mèsi enjoy. Ay. Wi. Videyo a boule? Ann ale, ti mèsi enjoy, ann ale. Ann ale, ti mèsi enjoy. Menm si pitit sa pran. Menm si l t ap fè foto, li pran. Li sezi, li sezi, sa ap touye. Ann ale non. Ou pa vin lakay mwen ankò? Ann ale, Dickson. Ti mèsi enjoy. Ti mèsi enjoy. Ann ale, cheri, ti mèsi enjoy. Ti mèsi enjoy, bebe, ti mèsi. Epi mwen ti mèsi enjoy. Mezanmi. Jemilèt ap kriye, mezanmi. Jemilèt pou mwen k ap kriye. Bebe, pa kriye, cheri. Pa kriye. Ann ale. Ti mèsi Juni. Ti mèsi Juni, ban mwen. Ti mèsi. Moun yo pa vle di ti mèsi Juni. Cheri, fè je, fè je l k ap kriye. Fè je l. Sèl Dickson ki di ti mèsi Juni, wi, n a sonje. Nou pa reponn, nou pa. An ka tou w ap di ti mèsi Juni. Enben, nou fèmen videyo a, Juni. Yo non, pa di ti mèsi. Yo pa vle. Ti mèsi Juni, vini. Milan di non, mèsi. Ti mèsi Juni. Ti mèsi Juni. Ti mèsi Juni, cheri. M tèlman sezi. Non, men se kanmenm prèske tout manm mwen. Pa vre, yo k ap pale, cheri. Yo la, yo la, yo la. Milan, moun serye tankou m, ou ta konnen m ta. Milan cheri, Milan bebe, kòmsi w ap di ti mèsi Juni. W ap di ti mèsi Juni, an? Non, m tou fache avè nou. Manti bebe, ou pa ka fache avè nou. Mwen m panse kòmsi se yon djab li ye, pou l travay, ou nan sòsolo, ou pou l mande. Bagay la fè m ap imajine di bon se si moun yo gen 4 an. M ap pale de yo tout la sent jounen an menm. Kounye a pou m ta rive nan kite pou tèt jis pou yon Sandra gen 2 mwa. Andrea, Andrea. Sa pase nan tèt mwen, kounye a pou n ap pran blag la bat. Andrea, Andrea. M tou fache avè l. Anmwe. Vin nou fèmen videyo a bebe. Mezanmi e konsa nou pran moun yo la. Ou an gen ki fache avè nou men m konnen e bon zanmi m ye Li. Men moun ki fache avè nou. Avè m la. Men m konnen e bon zanmi m li ye, li pap fache vre mezanmi. So, n ap wè nou lòt, nou t ap mande prank sou chanèl la, men prank, sa rele zo prank. Mete Team Nessie and Junie nan kòmantè a. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!